Yonn nan mizisyen ki te enpresyone nou, se gitaris djaz lan. Gitaris djaz lan, ke gen kèk moun ki konnen non li, Belony. Men, Wilfrid gon ti non gate l ba misye, e l ka tou rete nan Jedi Deba, se depi nou rele w on non, non an ap rete, Wilfrid? Nou te vrèman renmen jan bagay yo t ap fèt anlè a. Kòman w ye? Welcome to Konpa Events. Se on plezi pou nou fè on ti pale avèk ou, Belony. Jojo, m salye w, m salye Wilfrid, m salye tout fanatik Konpa Events. Se yon gwo plezi pou mwen pou m sou platfòm sa a jodi a la. Anpil respè pou nou, n ap fè yon bon travay e m kwè ke m jèn anpil, m jèn anpil, fè m konfyans. Men m gade nou anpil e m renmen sa, m apresye sa. Nan mizik, èske w ka rapid vit di nou kèlke gwoup ke w pase, kote w kòmanse, karyè mizikal ou, tou sa? Monchè, mwen se nèg Plato Santral, Laskawobon. Bon bagay. Yeah, Plato Santral. So, mwen, m gen yon ti gwoup ki te rele Eko Konpa. So, sa se te first gwoup mwen. Mwen vin pase nan yon ti djaz ankò ki te rele Prensip Number One. Bon, ou konnen, n ap pran, n ap pran, n ap pran echèl. N ap pran echèl. Apre sa, mwen vini desann Pòtoprens, sa ki lye avèk etid inivèsitè mwen tou. De la, mwen vin fè rankont avèk de jèn mizisyen epi mwen vin rantre nan lekòl la, jèn fòmasyon mizikal lekòl la. De lekòl la, mwen fè gig tou, mwen fè kèk ti gig, ou konprann. Epi mwen vin jwe avèk Roody Roodboy, ou konprann ke m fè plis ke 1 an jiska prezan, m ap jwe ak misye toujou, toujou. M ka di ke se Youn nan gwo non yo. Youn nan gwo non yo ki, yeah, ki mete nivo a. Epi apre sa, man, nou ateri avèk Vakam, ou konnen. Kòman Kenny te fè apwòch la a ou menm pou te vin nan djaz lan? Monchè, mwen gen basis lan. Basis lan, bon, misye se gran frè m, so nou close anpil. Then, misye di m, yo, maestro, m gon bagay wi. M di, men depi w gon bagay, m la, m pa bezwen konn anyen. Depi w la, m la, paske m renmen prensip, vi m se prensip. M jèn men m fè tout bagay avèk prensip. So, de la, misye mete m an kontak avèk manadjè a ki se Fritz Bonheur, epi Fritz Bonheur rele m, ben, nou fè ti dyalòg, epi ou konnen, nou fè bagay yo, se konsa. Donk sa vle di ou se yon manm a pa antyè nan Vakam? Bon, m kite l pou maestro djaz lan, pou mèt djaz lan, si ke li, I mean, si ke li deal avèk piblik lan, m ka plis gon asirans. Non, si se pou jwe zanman m, non. Si se pou jwe mwen, mwen a Wilfrid n ap peye pou ret la nan djaz la. Bon, m apresye sa anpil e sa fè m plezi lè ke m wè de gran tankou nou k ap felisite m, ki ap vini. So, m pran konsèy yo, m renmen tout pawòl yo, m renmen tout sa k di de mwen yo, so m apresye sa anpil. Konbyen tan nou repete pou grand premyè nan? Monchè, istwa sa se yon istwa ki long, li kout, li long. E m ka di w ke se yon bagay ki fèt, ki fèt rapid, vit. E m felisite chak grenn mizisyen, m felisite maestro a tou, ki se yon moun ki enb. Bon, ban m pa di maestro, ban m di lejand lan, ou konprann? Ki enb, ki apresye moun, ki konn kòman pou l jere. Paske yo, li pa fasil, li pa fasil, sitou lè w fèk ap kòmanse, gen nèg ki avè w k ap kòmanse, gen nèg k ap repliye, donk se tout sa. Nou fè repetisyon nan yon espas de tan ki trè kout. E repetisyon an, li pa anpil, li pa anpil, for sure. So. Monchè, mwen ankò yon fwa felisite ou. Aprè, e sinon ke n ap gade dezyèm prestasyon pou nou wè kòman sa pral ye. Men si gon bagay anplis ou ta renmen ajoute, se kisa l t ap ye? Sa ke m ka ajoute de plis, se m swete ke, paske m konnen Kenny espesyalman l gen yon pakèt fanatik, vin jwenn Vakam gen yon pakèt fanatik. Mwen menm, m gen fanatik, chak grenn mizisyen gen fanatik, m swete tout moun sa yo, m ankouraje yo al tande albòm nan paske se yon trè bèl albòm, anpil bèl mizik, bèl pawòl tou paske lè n tande mizik yo se pa sèlman melodi yo, men gen pawòl ki ka eveye de bagay, ou konprann? Donk, m swete ke moun yo al tande epi apresye, apresye paske nou jèn, nou fèk ap vini, donk sipò chak moun enpòtan, se sa. Èske w jwe sou albòm nan? Onètman, m pa jwe sou albòm nan. Pa jwe sou li. Paske apèl lan fèt aprè. Aprè. Apèl la fèt aprè, e donk m pa jwe sou albòm nan. M pa jwe sou albòm nan. Monchè, antouka, jwe ou pa, se te trè byen ekzekite. A la pwochèn, nou pral gade dezyèm prestasyon pou nou wè. E sa Belony gen nan kòd li. Men ou pa renmen ti non gate a, ou pa renmen ti chou a? Monchè, monchè, wè, wè, wè ti chou. Wè, wè ti chou sa, so, mesye yo pa t janm wè m ki penyen konsa, ki penyen chou, but lè m vin nan repetisyon, m toujou mare dèyè a. Epi maestro a di, yo, ou pa rele Belony ankò, ou rele Ti Chou. Ti Chou. M di maestro, non, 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 non sa pa pou mwen, maestro. But, ou konnen, se mizik, se anbyans, plezi. M apresye tout bagay. Depi l pozitif, li pa deranje. One love, Belony, man. Bon bagay. Bon bagay. Anfòm. Bon bagay.